Kòman w ye la menm Ketli? Ketli, dat m ba w, Ketli! Ou pa ta fè m sa. E pa e nan bouch moun tande ou te pati Ketli ou t al an vakans? Oh! Wi cheri m te pati wi, m t al an vakans, m t al regle bagay yon lòt fason. Anben, ou gen zen pou ban m Ketli? M gen zen pou m ba w pitit. Anben pitit, n a pral pale talè, n a pral pale talè. E ti dam sa Ketli, li ta la avè w tou? Wi, se Carla zanmi m. Non pa m se Bedjine cheri. Mwen se Carla. Ou fèk vin isi? Ah, m fenk vini, ou konnen m vin nan zòn nan pa twò lontan, m te soti Ayiti. Epi nan zòn nan m wè se yon bon moun, m pale ansanm avè l paske mwen pa menm jan ansanm avèk lòt medam yo, bagay. On bon moun pitit. On bon moun, on bon moun. Ou wè depi w zanmi m, ou p ap mande rete. Se yon bon moun kote w ye la. Se yon bon moun, li toujou la pou l ba w konsèy. Li toujou. Kòman w ye la menm Ketli? Ketli, dat m ba w, Ketli! Ou pa ta fè m sa. E pa e nan bouch moun tande ou te pati Ketli ou t al an vakans? Oh! Wi cheri m te pati wi, m t al an vakans, m t al regle bagay yon lòt fason. Anben, ou gen zen pou ban m Ketli? M gen zen pou m ba w pitit. Anben pitit, n a pral pale talè, n a pral pale talè. E ti dam sa Ketli, li ta la avè w tou? Wi, se Carla zanmi m. Non pa m se Bedjine cheri. Mwen se Carla. Ou fèk vin isi? Ah, m fenk vini, ou konnen m vin nan zòn nan pa twò lontan, m te soti Ayiti. Epi nan zòn nan m wè se yon bon moun, m pale ansanm avè l paske mwen pa menm jan ansanm avèk lòt medam yo, bagay. On bon moun pitit. On bon moun, on bon moun. Ou wè depi w zanmi m, ou p ap mande rete. Se yon bon moun kote w ye la. Se yon bon moun, li toujou la pou l ba w konsèy, li toujou la pou l konseye w. Dèfwa gen bagay pou fè, gen bagay pou pa fè. Se zanmi m li zanmi m, li zanmi mari m nan. Men m toujou m pa vle pou l gen zanmi. Paske kote w ye la, tout zanmi l genyen yo trèt li. Se sa k fè kounye a ou kite l san mari. Li pa gen mari. Li te gen. Wi pitit Ketli, m te chonje w anpil wi lòt bò a. Bonswa medam. Oh bonswa cheri kòman w ye ou anfòm? Apèn ou parèt? Oh sa se Ketli wi pitit. Dat ou pa t wè Ketli? Jèn ye. Ah ou wè Ketli pitit? Ketli vin pi jèn wi. Ah dye chak jou m mande madanm mwen pou jèn. Wi tann dat m pa wè w nou pa wè lontan non. E ou menm kòman w ye madanm ou kòman l ye? Nou tout anfòm Ketli nou tout anfòm timoun yo nou tout anfòm ou vini chouchou? Wi apèn m pa tache. Men yo lage w ta jodi a wi. Ah sa m wè a se vrèman premye fwa. Yo ogmante kòb la? Wi sa yo konn. Ou touche jodi a? Wi. Anben antre anndan non m ap vini talè. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm. Anben ok chouchou. Ketli pitit, ou wè mesye sa? Franchman genlè se Bondye ki te sere l pou mwen. Papa pitit mwen. Nou gen 2 pitit ansanm. Ou konnen, ou konn bagay yo Ketli m ap bon genlè sa demwazèl la m ap pale. Wi pitit, Ketli konn tout bagay. Ou wè se papa pitit mwen. Nou gen 6 an ansanm pitit. Nou soti lwen pou nou rive kote ou wè nou ye la. Si w ka vin la lakay mwen jodi a la pou chita sou yon vye kanape. Pitit. Oh! Mesye sa tèlman travay, li travay lajounen kòm nannuit. E se yon mesye, li fidèl anpil. Yon moun te mèt te rele m yo di m konsa, li fè yon bagay m pa p kwè. Tèlman m kwè nan mesye sa. Ou wè mesye sa pitit, m poko vole lougawou. Men depi nenpòt moun te ka vini pou l panse l te ka pran pen sa nan men m, m ap manje l. Ou wè m poko fè mal, men m ap manje mesye sa. M ap manje moun nan, e pa mesye a non, m ap manje moun nan. Jan w tande l la, pitit. E Ketli, e zen ou te gen pou te ban mwen an, Ketli? Wi pitit, m gen zen pou m ba w, men e pa la m ap ba w l non, m ap al ba w l anndan. E cheri, vini non pitit, Ketli gen yon zen pou l ban mwen. Vini pou vini ret la ak demwazèl la, m pral gen yon zen ak Ketli andedan an. Pase non Ketli cheri pou ale. A Ketli kay pou ou, sa w genyen Ketli? Men talè m ap ret. Li tann li la cheri. Pale avè l, fè ti konesans avè l. Cheri, li fèk vin isi, li pa konn moun, okenn moun isi. Pale avè l cheri. Ba l ti blag. Ok. Ou anfòm? M byen kontan ou bèl wi. Mèsi. Ok. Ah, mèsi. Jan m wè, jan m wè dam nan di sa byen lè. E kisa w fè menm? Di m non kisa w fè kòm travay? Bon, m kapab di w m fè Uber. Men ou menm, ou sot parèt. Ah, sa vle di se ke yon chofè ke w ye? Wi, mwen se yon chofè. Ah, ok, ok. Ebyen si w se yon chofè, m panse, ou konnen kòm m vin isit la, m pa vrèman konnen anyen, bagay. M panse si m te gen nimewo w, li t ap enpòtan pou jis lè m te kapab ap soti, ou konprann? Lè m bezwen, paske dèfwa m konn anvi fè kèk ti soti, ou konnen m fèk vin isit la, m pa ka chita bagay, m konn ap chèche travay, dèfwa men se ke m ap soti, m panse fò m ta gen yon chofè pou ki akonpanye m, pou ki, tankou pou ki fè m soti, tankou fò m jwenn yon chofè pou ki akonpanye m kote m prale a. M panse si m te gen nimewo w, li t ap vrèman bon. Ah, ok, m panse sa p ap pwoblèm. Ou pa gen telefòn sou w la, m t ap mete nimewo a. Wi, telefòn mwen sou mwen, m ap pran ba ou. Mete telefòn mwen nan talè konsa m ap pran nimewo a, m ka ba l tèt. Ah, ok, ok. M panse te m ap tann ou la, ou mèt al pran telefòn. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Nòmal, wi. Pa twò lwen. Swè a pitit. Ou pa konnen depi kilè sa m pa wè w, m gon bagay pou m. Adje, m tèlman bwonze pou m ba w pitit, ou pa ta imajine. Ban m sèlman pitit. Hey! An nou sot nan solèy la, nou m ap okipe pitit la. Mezanmi. Kala pitit, ban m zen an non pitit, m pa ka tann non. Kè m cho. Pitit m pa ka pa ba w zen an pitit. Ou pa konnen avan yè, Maïka on dam, pandan Maïka dam nan. Epi, men se yon zanmi m ki mennen m kay dam nan. Lè m rive kay dam nan pitit, ou pa mande m koze se mwen k ap ba ou. Ou pa konnen m on bèl ti gason, men m tande yo marye wi. M tande yo marye tou. Ou wè se zanmi dam nan. M pa zanmi ansanm avè l. Ou pa konnen pitit, ti nèg la tèlman bèl ti gason. M tèlman gentan renmen ti nèg la. Hey! Fòm gen nèg sa pitit. Hey! M manke tonbe. W ap gen cheri. Mezanmi, pitit fòm gen nèg sa. Fò gen. Fòm gen pitit. Mwen m ta pito pase anba tè fòm gen nèg sa. Fòk nèg la bèl ti gason epi. Kèt mesye. Gon moun ki di, gon moun, ou di m te fè yon bagay, li panse l pi fò. Men non la cheri, m ap mennen w. M ap mennen w. Non fòm ta gen nèg sa pitit mezanmi. E jan m wè la genlè nèg la gen bagay nan men l, nèg la ap travay, nèg la e kòmsi m ta ka di w, jan m wè li rive gen t ap di konsa ou cheri bagay, e men kòb la, bagay. Oh! Nèg la tèlman m pran nimewo l, men fò m ta rele l pitit. Fò fè m rekonèt nèg sa Fò m ta rele l la menm menm pou l ta vini, pou ta pale ansanm avè l pitit. Pa ti bèl ti gason non menm. M ap gen nèg sa menm. Fò fè m wè l pitit. Afè m pa ta gen nèg sa yo menm fò yo pa ta rele m Carla. Nou p ap kite sa pase menm. Sou a pitit fò m gen nèg sa. Se yon bèl ti gason. E nèg la gen bagay nan men e se sa n ap chèche nou menm. Ala! Hey! A pitit ban m montre w foto nèg la avan menm pou m ta rele l. Montre m li non pitit. M montre w ti nèg la. Sa se pitit kè m cho, ban m wè l. Oh, ou pa bezwen timid. Men li. Oh! A pa son ti san pay? Hey! Nou p ap pèdi l, m ap fè w twouve moun pitit. Moun te fè travay, moun te fè travay pou nèg mwen an cheri. M ap lage l nan men w, m ap mennen w cheri. Oh! M ap mennen w cheri, m ap mennen w. E nèg la gen bagay nan men janm wè la. Imajine w. Nou pa ka pèdi l. Epi apre sa pitit ban m ta rele nèg sa wi. Ban m ta rele l pou m ta fè. M ap pran l anfas. L ap sone. Alo? Bonsoir. Ah ok, silvouplè, m pa konn si w vrèman okipe, men yon ti pwoblèm m gen la wi. M ansanm avèk yon moun, epi m ta renmen, m ta renmen pou ta va fon ti pale ansanm avèk moun sa. Se zanmi m li ye konnen. Nou la konsa, ou konnen m te di w m pa vrèman gen moun pou m pale. M ta renmen nou fon ti rankontre pou nou ta fon ti pale. Èske w ka vin kote m pi ba la, kote, pi ba, pa twò lwen kay ou a non. Depi w vini deyò a sèlman m ap wè w. An w ap vini? Dakò, dakò, dakò. Pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ok. M ap prezante w Kevin. Se Soraya. M te rele w paske zanmi m nan pral yon kote epi kòm ou konnen w te di m travay ou se ou te konn fè, m t ap di w sa pou t al depoze zanmi m nan. M pa konn si w ap travay kounye a la. Bon, jodi a la, m panse ke m p ap posib paske m gen yon ti zòn ke madanm mwen lakay la. Se pou l voye m la, m ap deplase, m pa ka fè bagay. Jodi a, m pa travay non, m pa al travay jodi a non. Ah, pwoblèm, dakò, epi pa gen pwoblèm non. Epi kòm ou di m ou vrèman okipe, madanm ou voye w, m p ap ka kenbe w twòp. M panse w ka ale. Yon pwochèn fwa nou ka pale, pa? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Pòte w byen. Dakò. Pòte w byen. Bon, lòt fwa. Dakò, cheri. Soraya pitit ou a? Ou wè sa pa yo menm. Lage sa nan bag, nou pa ka kite sa ale menm. Demen si Dye vle, prepare w cheri, m ap mennen w kote m bezwen la. Ou tande boubou? M ap mennen w cheri. Bon bagay wi. Ebyen, ann ale non. Men li mennen al ba w. Alo, Kala. Bonswa, kòman w ye? M rive lakay la wi, Ades te ban mwen m bliye pitit. Ou ka vin jwenn avè m silvouplè? Aha. Ebyen dakò. Oh, piti, kòman w ye? Byen ma chérie. M pa wè menm. M pa la yo. Ou bay la? Wi. M fò nou ta antre, wi. Bay fin prepare pou nou ka ale.